Oh, kèt mesye. Depi maten m pa tande kado non men. Sa misye regle menm mesye. M ta fè menm ka sa misye. Gon fanm ki di m ret tann li, m al fè tenten egzamen an m pa pase, m tann fanm nan, misye ale kite m kounya misye fini, mwen m poko ka fini. Tande koze wi, tande koze. Pou m rele misye. Sa k ap fèt la, Kado? Ah, ou konnen nèg poze e ou menm sa k ap fèt? Oh, ou konnen la e menm. Ah, m pa tande w menm. M nan kondi machin monchè. Ah, ou lan kondi machin? Yo bas, ou ka di m lè moun ap kondi machin kijan sa rele? Non moun, kisa? Ap kondi machin kijan sa rele? Lè yon moun ap kondi machin kòman sa rele? Ah, ou lan oto machin. E vre? Oto machin. Ou mèt tou kenbe l pou lavi, oto machin. Ok, ok, pa gen cho. Ah, mwen menm m prèske fini la. Ou ta ale kite m. M prèske fini la. Lè m fini, m pral aprann polis. Bwa kale! Oh, polis wi. Wi, wi. Ah, bon, mwen m prèske fin kondi tout bagay nan mond lan. M prèske fin kondi tout bagay. Machin, moto, bekàn, avyon, m prèske fin kondi bagay sa yo. Yon sèl bagay m fin kondi pou m viv, pou m pran peyi a nèt. M pa janm ka kondi. Wi, yon sèl bagay men konn kondi pou m pran peyi a, m pa janm ka kondi. E vre sa w di m nan, di m non, kisa li ye? Kisa li ye? Bourèt. Bwa kale!